nòmalman, premyèman, se yon Ayisyen m ye. Peyi a enterese m. E ladan l m ap viv. E ladan l mwen evolye. E ladan l mwen gen ministè. Ministè m kòmanse, ministè evanjelik mwen, espirityèl mwen kòmanse nan peyi a. Donk, anfèt, gen yon rasanbleman pou bay gouvèneman yon repons an fonksyon de nouvo kòd penal la. Mwen menm, gen yon pakèt atik ladan l ki pa fè m plezi e ki mete m an danje a fwa kretyèn mwen. Mwen vin di non, se sa ki jistifye prezans mwen pou prezidan an avèk tout ekip li pou yo ranje kòd penal la. Paske la kesyon ke an tèm de moralite je suis un père de famille de 6 enfants biologiques. Donk afè pou yon timoun 15 an pou l gen yon timoun a 15 an pou l gen majorite seksyèl la. Sa a se nan an Azi m konn tande sa, m tande sa. E se gran chèf dans le monde yo k ap vin avè l pou yo pouri le monde. Nous avons des familles, la famille est une institution noble, c'est la première cellule sociale. Si fanmi lan disparèt, donk sosyete a disparèt. Bon, selon jan konstitisyon an ta di li, paske konstitisyon an pli gran ke kòd penal la. Sa ki gen rapò avèk omoseksyèl. Donk, se sa rantre nan nouvèl òd mondyal. Li rantre nan nouvèl òd mondyal pou gon depravasyon demezire dan lemond pou mete lè kretyen nan ti soulye yo. Nou menm kòm kretyen evanjelik, kòm minis, nou pa gen pwoblèm avèk chak moun ki gen dwa yo. Men nou menm dwa pa nou an fò pa leze l. Lè kòd penal la di, lè kòd penal ni Ozetazini, ni Kanada, lè yo di yo bay dwa a pederas pou marye nenpòt moun pandan ke mwen m nan fwa kretyèn mwen, li pa otorize pou m marye nenpòt moun. Bib la pa otorize m marye nenpòt moun. Donk lè yo bay yon dwa konsa pi devan, yo, lalwa pral mete m nan kòd. Paske lè yon nenpòt moun vini pou m marye yo, mwen m gen kondisyon pou m marye yon moun. Lalwa pral mete m nan kòd. Pandan y ap fè lwa libète pou tous la, fò yo panse a kretyen yo ki gen pwòp lwa pa yo, ki gen dwa osi. Menm jan, pa egzanp, yon moun de, yon fi avè yon gason, oubyen yon gason avè yon gason, yo rete nenpòt kote dan lemonn, y ap bo sou plas piblik, nan èpòt. Oke, m pa ka di anyen. Men fò lwa a panse mwen menm tou, ki gen yon libète a mwa menm, li nwi m tou. Donk, lè y ap panse pou yo pa panse a yon sèl gwoup de moun, pou yo panse a tout moun nan sosyete a, paske nou se yon fòs nan sosyete a. Bon, si egzekitif pa vle fè bak, jounalis yo, egzekitif la, li gen pouvwa, li gen dwa pou l pa fè bak. Men mwen menm, antanke kretyen e antanke minis, m gen dè santèn de milye de moun ki konekte avè m. Mwen menm tou, al nan prizon, m ap konseye yo ouvri prizon davantaj. Paske fwa kretyèn mwen, m p ap negosye l. Mèsi.